Insérez votre vie en Dieu. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Bonjou, bonswa, chak telespektatè youtubè. Nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa, se avèk ou frè Wengly. Anben, nou vin pataje yon bagay avèk ou ki si enpòtan, si enpòtan pou nou chak ki, anben, ki sou YouTube, anben, ki sou kèlkeswa rezo a. Anben, nou mande w ke yon bagay, yon senp bagay, l ap vrèman enpòtan pou mwen, l ap vrèman enpòtan pou ou. Se, anben, rete lakay Bondye paske jou yo ap pote anpil difikilte pou ou. Anben, li enpòtan, li enpòtan, anben, pou genyen Bondye nan lavi w. Li enpòtan pou gen Bondye nan lavi w. Paske ou ka viv san Dye, men li pa bon pou mouri san Dye. Dakò? Ou ka viv san Dye jodi a, li enpòtan, anben, pou ou pa mouri san Dye. Enben, se sa ke nou vin di w. Se anons pa w sou chèn Asirans des Chrétiens. Enben, chèn sa a k ap pataje priyè avèk ou. Ke Bondye beni w.